M ap pran tan maten an pou m fè kèlke kòmantè sou òdinasyon an. So I'll take the time this morning to make some comments on the ordination for the babes in Christ et les faibles dans la foi. And the weak in the faith. Men se pa pou les détracteurs. But it's not for the detractors. Paske moun k ap pale a gen lòt rezon ki fè l ap pale. Because the slanderers have other reasons why they do slander. All right. Good. Hallelujah. All right. M gen plizyè bagay, m genyen twa pwen ke m vle souliye maten an. There are three points I'd like to highlight this morning. Premyèman, m bezwen eksplike nou kisa yon evèk ye. First, I want to explain what a bishop is. Oubyen yon bishop. A bishop. Donk, premyèman, m bezwen montre nou, en, gon asiz biblik pou sa. First, I want you to know that there is an establishment for that Dezyèmman, m bezwen montre nou kisa l ye. Secondly, I want to show you what it is. Twazyèmman, m bezwen eksplike w jeneralman kisa ki antre nan yon òdinasyon de yon evèk. And thirdly, I want to explain what is Lè y ap fè yon òdinasyon yon evèk, a bishopric establishment. Jeneralman, ki pwotokòl ki swiv, Generally, what are the protocols e kisa pwotokòl yo siyifi. And what the protocols mean. Ok, ann nou kòmanse dabò Let us first start avèk kesyon sa, kisa yon bishop? To answer the question, what is a bishop? Ann nou kòmanse, ann nou souliye dabò Let us highlight, underline ke l'office de l'évêque that the office of a bishop, se yon ofis ki biblik. It is a biblical office. Donk, m ap souliye avan nou te kòmanse seremoni an, Before we started the ceremony, I would nou te li yon pasaj nan Timote. We had read a passage in Timothy. Gen plizyè pasaj de la Bible ki pale de l'office de l'évêque. There are many biblical passages that talk about bishopry, men m ap sèlman souliye youn. But I just want to highlight one. Nou ka gade dabò Tit chapitre 1er, le verset 7. We can go first to Titus 1, verse 7. Nan Tit chapitre 1er, verset 7, In Titus 1, verse 7, ann nou li l ansanm, li di, il faut que l'évêque, for a bishop must be, n'est-ce pas, soit irréprochable, must be blameless, économe de Dieu, et cetera, qu'il ne soit ni arrogant, ta da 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 da, et cetera. Donk, se trè, trè klè ke Labib la, la, li pale de dans l'église, So the Bible talks about being in the church, selon la parole de Dieu, according to the word of il y a God, l'office de l'évêque. There's an office of the bishop. Menm jan gen pastè, just like there are pastors, gen pwofèt, there are prophets, gen evanjelis, there are evangelists, il y a des évêques. There are also bishops. Donk, le mot grec pou li, se episkopos. So the Greek word is Donk, c'est de ce mot que vous avez épiscopat, par exemple. It's from that word you have episcopal, Ok. for example. Donk, premyèman, nou établi ke l'office de l'évêque, c'est un office biblique. So first we want to establish that the bishopric is an office biblically. I just gave you one verse. Men nou te kapab jwenn plizyè vèsè nan Tit e nan Timote. There are many verses in Titus and Donk, Timothy. c'est un office biblique. So it's biblical office. Dezyèmman, So secondly, kisa yon evèk ye? What is a bishop? Kisa yon evèk fè? What does a bishop do? Kòm mwen te di nou, le mot grec pou, dans la Bible, pou bishop oubyen pou evèk, As I said in the Bible, the word, se Greek word episkopos. for bishop is episkopos. E mo sa siyifi twa bagay. And that word means three things. Li siyifi gardyen. It means a guardian. Li siyifi sirentandant. It means overseer, E li siyifi sipèvizè. And it means supervisor. Bishop, The bishop, oubyen evèk, or bishop, li siyifi gardyen, it means guardian, ok, sirentandant ou sipèvizè. Or, and supervisor. Donk, se sa le mot évêque siyifi. That's what the word bishop. E moun ki te responsab pou sipèvize les différentes églises The one who is responsible to supervise dans all une the région churches bien déterminée, in a well, que ce chosen soit la region, Galatie, whether it's Galatia, que ce soit la Macédoine, or Macedonia, que ce soit l'Asie, or Asia, c'était l'évêque. It was the bishop. Se sa yo rele yon bishop. That's what a bishop is. Donk, nou jwenn sa, pa egzanp, nan Tit chapitre 1er, verset 5. Titus 1, verse 5. Li di, je t'ai laissé à Crète For this reason I left you in Crete, afin que tu mettes en ordre ce qui reste à régler. That you should set in order all the things that are Epi li di, lacking. tu établisses des anciens, And you will appoint elders, des anciens elders dans chaque ville. In every city. Mentnan, li di nan chak vil, yo établi des anciens. Now you must appoint Epi kounye a, nan leaders. vèsè 7 kounye a, In verse 7 now. Li di, car il faut que l'évêque For a bishop must be, soit irréprochable, he must be blameless, économe de Dieu, et cetera, et cetera. And steward of God. Si w remake la, li di w ap établi des anciens. He says you will set up elders. Epi li di, car il faut que l'évêque. Because the bishop. Paske evèk la, se yon ansyen li ye. Because the bishop Donc, cela was veut an dire, dans elder. l'église primitive, il y avait deux types d'anciens. In the early church, there were two Il y avait types of les elders. anciens dans la ville, There were elders in the city qu'on appelait des évêques, that you call bishops, et des anciens dans l'église, and elders in the church qu'on appelait des pasteurs. that you call pastors. Donk, lè l pale de ansyen, li pa nesesèman siyifi yon moun ki granmoun. When you talk. about elders, it's not necessarily an older person, matirite nan levanjil. But rather one who has maturity in the gospel. Are you with me? Donk, se sa k fè pli ta nan tèks la, That's why later on in the text, li di pou yon moun yon evèk, he said, in order to be a fò l pa yon nouvo konvèti, he must not be a new convert. Pou l pa tonbe sou pyèj dyab la. So he doesn't Sa vle di fò l gen matirite nan levanjil. Maturity in the gospel. Donk, se pa sitou laj, It's not especially men se nivo de matirite. But level of maturity. Donk, sela vle di nou etabli de choz. We have established two things. Nimewo 1, Number one, ke lofis de levèk, that the office of a bishop, c'est un office biblique. It is a biblical office. Nimewo 2, Number two, l'évêque the bishop a la responsabilité de superviser différentes églises has the responsibility to dans une supervise région several bien churches déterminée. in a well-determined region. Donk, si w konprann sa m eksplike w la, If you understood what I just explained, w ap rann ou kont se pa dimanch dènye m vin evèk. You realize it's not just last Sunday that I became a bishop. I was a bishop long ago. M evèk lontan, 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 lontan de sela. Way long ago. Donk, an reyalite, So in reality, m nan ofis de levèk, I'm in the m ap fè office of travay de bishopry. levèk I'm doing the work of a depi bishop an 2015. Since 2015. Donk, an reyalite, m te yon evèk, m yon evèk 7 an de sela. So I've been a bishop 7 years ago, Depi an 2015, since 2015, lè nou enplante Tabernacle de Gloire au Cap-Haïtien. When we implanted TG at Okap, Epi kounye a nou vin transfòme Tabènak de, nou vin gen Tabernacle de Gloire New York. Now we had a TG in Epi New York, gen Tabernacle de Gloire Boston. A TG in Boston. Depi an 2015, Since 2015, m sipèvize twa legliz an 2015. I've been supervising three churches in E kounye a nou a 2015. 33 legliz. And now we're up to 33 churches. Alelouya. Hallelujah. So, mwen evèk lontan de So sa. I've been a bishop a long time ago. Mwen evèk lontan de I've been a bishop a long Selon time la ago, Bible, mwen based on evèk the lontan Bible. de sa. Do you Donk, understand? youn nan pwoblèm nou genyen ces jours-ci dans nos églises, One of the problems we have c'est que nowadays in the depi yon church, moun resevwa swa yon vizyon de la part de Dieu, when somebody oubyen receives yon a vision apèl de la from part de God Dieu, or a call from moun nan God, ouvè legliz, they start a li church. kòmanse preche. They start to preach. Ces jours-ci, gen Facebook, There are gen Facebook YouTube. nowadays, there's Depi yon YouTube. moun pran kamera, If somebody can li take a camera predikatè, and they're a li preacher, pastè, they're a li pastor, pwofèt, they're a san prophet, pèsonn pa òdone. With no one ordaining them. Ah, pale avè m non. Come on, talk to me. San pèsonn pa òdone. With no one being E ordained. se sa Archbishop Nanken Williams That's t ap pale. what Bishop Arch, Pèsonn pa Will was òdone. saying. No one Men le ordained them. prensip biblik, But the biblical menm si principle Jezi vin pale avè w an is pèsòn, that if Jesus came to speak fò to you in gen person, otorite ki di, there has to be an nou authority figure that rekonèt says, sèt gras nan moun sa, we acknowledge the e grace nou on that person, rekòmande l a l'Assemblée de Jésus. And we recommend Èske it nou konprann to sa m ap the di a la? congregation of Jesus. You understand? Donk, So, sa k fèt la dimanch, what was done li pa Sunday, fè m yon evèk. It doesn't make me M a te deja bishop. yon evèk deja. I was already a bishop. Men les autorités But the authority de figures l'église, of the church, de la communauté, in the community, et les autorités and the authorities dans différents coins du monde in the different corners of the reconnaissent world, they acknowledge que cet homme that this man porte une grâce de la part de Dieu. carries a grace from E se God, konsa l fèt biblikman. And that's how it Yon òdinasyon, Now, an ordination, se yon seremoni espesyal ke li ye. Ou genyen signe de l'alliance. You have the sign of the covenant. Lòske w ap marye avèk yon moun, When you're getting married to your spouse, ou ba l yon bag. You give them a ring. Kisa bag la reprezante? What does that ring represent? C'est le signe de l'alliance. That's the sign of the covenant. Bag la se yon senbòl fizik It's a ki physical, reprezante, donk, ki fò sonje yon reyalite it's a espirityèl. physical covenant Poukisa that n bay yon represents. bag? Why do we give a ring? Paske yon bag, Because a ring, se yon bagay ki won. It is round. Li pa gen kòmansman, li pa gen fen. It has no, it's eternal. Sa It vle di doesn't lè have m beginning marye or end. avè w, When I get mwen married to marye you, avè w avi. It is for life. Kisa yo fè? What do they do? Yo la They're there pou yo fè w konprann sa se yon seremoni espesyal. to help you understand that's a E yo special mete de ceremony, senbòl and they put ki pou symbols fè w sonje, to help you remember pou fè w sonje enpòtans to remind you seremoni ke w ap antre ladan. of the importance of the Èske ceremony sa va you're jiska engaged in. prezan? Are you all right so All right. far? Lendi, lè m gade, m wè gen de pèsòn k ap pale sou rezo sosyo. On Monday, I saw on social media, I saw Men many ou konnen people m gen, commenting. ou konnen sa ki biza? You know what was strange? M gen enpresyon majorite de moun sa yo I'm under the impression pa majority menm of these pran people, tan they didn't even pou take yo the al sou time entènèt, to go on pou the yo internet, tape to type cérémonie d'ordination. ceremony of ordination. Majorite nan yo Most of them pa tape didn't even sa yo. type. Si w al sou YouTube, If you go on YouTube, ou make bishop ordination. If you write bishop ordination, W ap jwenn yon pakèt videyo you find lots of ki videos, pwotokòl ki swiv the protocol lè that y ap follow òdone yon bishop atravè lemonn. when they're ordaining a bishop all throughout the world. Sa vle di, That means yon bagay ke yon moun pa konnen, something that you do not know, ke l pa, li pa wè, that they don't li pa see, janm patisipe they ladan, never partook li pa in it, viv li, they didn't li live pa it, menm pran lapenn they didn't even take the time pou l al gade kèk videyo. to watch some videos. Se sa y ap fè a la, What they're doing, se tankou yon moun ki pa janm wè Lasentsèn ap fèt. It's as if they've never seen the Holy Epi l Communion parèt be nan done. legliz. And they go to a Li wè church. yon moun ap di, "Ceci est mon corps. They're saying, "This is my body. Mangeons-en tous. Let us eat. Ceci est mon sang. This being my blood. Buvons-en tous." Let's drink Epi yo di together." legliz sa And yo they say manje moun. they eat people in that church. Men sa se yon bagay sòt. This is stupid. Sèl bagay ou bezwen fè, The only thing you need to do, se ale sou yon videyo, w ap rann ou kont ke la Sent Sèn se yon bagay ki fèt atravè lemonn antye. E se yon senbòl. Communion is a symbol all throughout the world. Donk, lè m ap gade sa, So when I looked at that, pandan semèn nan, sèlman sa m wè, c'est le règne de l'ignorance. The only thing is on the reign of ignorance. Lè m te konn ap grandi, When I was growing up, manman m te konn di m, my mother used to tell me, moun sòt se fenomèn. Stupid is a phenomenon. Non, manman m te konn di m sa, moun sòt se fenomèn. That's a phenomenon. Donk se sa m wè semèn sa. That's what I saw this week. Donk tou sa ke l pran, So all it takes, se yon moun annik tape bishop ordination. Just search bishop ordination. Epi ou pral remake ke gen pwotokòl atravè lemonn. And you realize there are protocol all over the world. Gen pwotokòl ki pli senp, There are simpler gen pwotokòl ki pli konplike. And those that are more complicated. Men w ap remake ke se bishop nan Église de Dieu, oubyen Assemblée de Dieu, oubyen legliz metodis, oubyen literyèn, oubyen diferan denominasyon pwotestan k ap fè òdinasyon, ou remake lè menm eleman yo la. Kapab genyen diferans, eksetera. Gen youn ki ka pli konplike kon lòt, men jeneralman ou toujou wè gon rad solanèl, ou gade ou wè gon senbòl ki la, ce sont les mêmes choses qui sont là. Men piske moun nan pa pran sans, tan, menm pou l fè yon ti rechèch. Ou konnen yon bagay, pito yon moun pa pale epi yo panse w sòt. It's rather that you be quiet and they think you're stupid Ke w ouvè bouch ou e konfime ke w sòt. Than to open your mouth and confirm that you're stupid. Pito moun pa pale, y ap panse w sòt. They'll think you're stupid. Men ouvè bouch ou ap di sa w pa konnen pou w konfime ke w sòt. But to open your mouth talk about what you don't know, it's to confirm that you're stupid. Le règne de l'ignorance. The reign of ignorance. Moun mwen reyèlman vle pale avèk yo, The ones I want to target and se pa sitou les détracteurs. Men kòm mwen di w, nou gen anpil bebe dans la foi ki konvèti. Lots of new babes in the faith who just got saved. Konfizyon an ka kreye pwoblèm. Pale anpil yo ka kreye pwoblèm. The slandering might cause lots of problems. Donk, m vle pran tan pou m eksplike nou senbòl So I want to take the time to explain the ki parèt nan yon òdinasyon de bishop that appear in the bishopry's oubyen d'évêk. Ordination or a bishop. La cérémonie The ceremony d'ordination d'un évêque ordination service li of a bishop enspire is inspired de l'ordre de Melchisédek. Of the order of Melchizedek. Konsekamman, Consequently, li gen des symbolismes there are symbolisms ki du sacerdoce, of his priesthood epi li gen des symbolismes de la royauté. And symbolisms of Mentnan, ban m royalty. eksplike ces deux éléments. Let me explain these two Premyèman, elements. Number one, ann nou pale du sacerdoce. Let's talk about the priesthood. Mentnan, lè m ap pale du sacerdoce, m ap pale du rôle du sacrificateur. Talking about the priesthood is Donk, means the role of a priest. Yon evèk, So a bishop, li fè nan Apocalypse chapitre 5, in Revelation 5, la Bible dit, il a fait de nous, the Bible says he has made of us, ok, France, Louis Segond dit un royaume de sacrificateurs, a royal priesthood, men gen lòt vèsyon yo ki di, il a fait de nous des rois et sacrificateurs. And there are other versions that says kings and priests. Il a fait de nous des rois et des sacrificateurs. He has made of us kings and Donc, priests. Cela veut dire, So that means, l'évêque, the bishop, li ranpli wòl de sacrificateur he fulfills the role of the et de priest roi en même temps. And the king at the same time. Se konbinezon de bagay sa yo It's a combination of those two ki rele l'ordre de Melchisédek. That's called the order of Melchizedek. Mentnan, ban m eksplike. Let me explain. Premyèman, First, un évêque a bishop est un sacrificateur. Is a priest. Mentnan, kisa yon sakrifikatè te konn fè dans la Bible? What did the priest used to do in the Bible? Youn nan gran responsablite ke yon sakrifikatè te genyen, One of the greatest responsibility of a priest se te jere lapawòl. Is to manage the word. Jere lapawòl. Is to teach the word. E l gen de tip de pawòl ke l jere. And there are two words that he managed. Li te an afè avèk lapawòl ekrit. He was talking about the written word qu'on appelle le logos, that you call logos, e li te konn jere lapawòl enonse, and he used to qu'on appelle le rhéma. The spoken word, Donk, meaning ban m rhema. eksplike de bagay sa. Let me explain these two. Nimewo 1, Number one, le sacrificateur, the priest, li te konn jere le logos. He used to manage the logos Donk, word. li te konn ansenye lapawòl. He used to teach the C'est ce qu'on appelle le logos. That's what you call logos. Donk, gade nan 2 Chroniques chapitre 15, Second Chronicles le verset 15, 3. verse 3. Et le mot grec utilisé pour parole, c'est logos. The Greek word for word is Ann di sa avè m, logos. Logos. Say it with me. Logos. Ann nou di logos. Say logos. Donk, yo te ansenye They used to teach le logos. The logos. Donc, c'était le rôle du sacrificateur It was the duty of the priest d'enseigner le logos, to teach the logos, d'expliquer le logos, to explain de the logos, clarifier le logos. To clarify the logos. Sa se te premye wòl sakrifikatè. That was the first duty of the priest. Dezyèm, mentnan, So now, mentnan, Yon evèk, A bishop, menm jan yon sakrifikatè, just like a priest, te gen responsabilite it was his pou l duty konprann lapawòl ekrit, to understand the written pou l word, eksplike lapawòl ekrit, to explain the pou l written word, ansenye lapawòl ekrit. to teach the Le written word. sacrificateur The priest te konn fè djòb sa dans l'Ancien Testament. used to do that job in the Old Maintenant, Testament. l'évêque, So now the bishop dans le Nouveau Testament, in the New Testament a cette responsabilité de sacrificateur également. also had the same responsibility as a priest. De comprendre la parole, To understand the word, d'enseigner la parole, to teach the word, d'expliquer la to parole. explain the word.